M ap salye tout pèp ayisyen endistenkteman. O non Dye Toupwisan ki bay lèzanj, lèsen e lèzenvizib tout pouvwa. O non zansèt nou yo, Janjak Desalin. O non Ginen yo. N ap voye mesaj sa a bay PM Ariel Henry. Tande byen. Libète, egalite, fratènite. Nou se anplwaye Sena de la Repiblik e la Chanm dè Depite. K ap viv nan mas popilè ki sòti nan zòn sa yo tankou Bèlè, Ba Dèlma, Wo Dèlma, Site Solèy, Lasalin, Fontamara, Matisan, Kafoufèy, Vilaj Dedye, Kwadèboukè, Sat, Bisantnè, Wout 9, e 9 depatman sa yo an jeneral. PM Ariel, tande byen sa m ap di a. Malgre tout kalamite n ap pase anba gouvènman ilegal atwos, lavi chè, ensekirite, nou menm anplwaye Sena Larepiblik la e la Chanm dè Depite, m ap mande w retounen sou desizyon w prese prese, paske li p ap bon pou ou. Nou menm anplwaye Sena Repiblik la, ki sòti nan mas popilè defavorize, imilye pa gouvènman PM Ariel ilegal, atwòs ou rijid. Nou p ap jwe avè w. Pa gen kote w ap alèz. Si w enpoze nou manje, n ap enpoze w viv. Paske mizè a twòp nan men nou. Nou gen 10 senatè anndan an. Manda senatè yo ap fini mwa janvye dezyèm lendi 2023. Se sèl 2 eli peyi a konnen ki genyen manda nan men yo. Ou bezwen revoke tout anplwaye lachanm? Nou di w konsa, retounen sou desizyon w. Men sa ki pral rive si w pa retounen sou desizyon w. Anplwaye primati p ap ka desann anba a al travay nan primati.